mwen. Monchè Philippe, m voye rele w se vre, men m gon bagay k ap trakase m la. Se pa pou di w konsèy m bezwen nan men w non, men m pito yon pataj, m ta vle w tande m. Se pa anyen dwòl. Madanm nan, ou konnen ke m gen 16 an maryaj. Ok. Men kounye a, m pa ka konprann dam nan. Konpòtman li avè m anndan kay la. Malgre m pale avè l, li di m l ap chanje, men li toujou kontinye menm konpòtman yo. M vin santi m on jan delese. E m di w madanm mwen, sa s on konfidans. Kounye a, li tounen yon gato san sik. Monchè, m pa viv byen ditou non. M pa viv byen. M pa konn sa k ap pase la. Men, ou konnen m fè yon rankont ekstraòdinè. M rankontre yon ti dam. Menm si li pi piti pase m, li tankou se yon timoun li ye, m te ka fè li. Men, li mature anpil. Se tankou tout sa m t ap repwoche madanm nan, m jwenn li nan li. M gen 3 mwa la, m santi m ap viv. E m santi m retwouve tout vigè m te pèdi yo. Monchè, m ap divòse wi. Paske m wè kounye a se yon lòt vi m vle mennen. M santi m ap viv kounye a. M p ap ka rete nan vi sa. Monchè, Patrick, ou rele m la vin kote w. Ou se patnè m menn. E m byen kontan nan difikilte ke w ye, se mwen w chwazi rele pou pale avèk ou. M tande tout sa ke w di e m konprann tout sa w di. Byen ke w gentan di m se yon pataj, ou pa bezwen konsèy. Men youn nan bagay m vle di w, nan laj ke w rive an, gen bagay ki pa pou ou. Anpil fwa nou konn pretann se nan laj nou fin rive, lè nou fin granmoun, nou pral jwi jenès nou, ki konn pa bon pou nou vre. Si m te nan plas ou, mwen t ap repanse. Monchè, fon ti tann mwen pou m di w yon bagay. Se pa kesyon de granmoun k ap pale la. Se pa kesyon de jwi jenès k ap pale la. Tande sa m di w byen. Ni se pa granmoun tou. Dayè, m pa granmoun, se yon jèn gason m ye. Se pa sa k ap pale la. Se ke m rive yon kote, mwen di w madanm mwen pa ban m feeling ankò. M pa jwenn feeling nan li. Ok. E ke m pale avèk li, li pa okipe mwen. Epi chans pou mwen, m tonbe sou yon jèn fi deyò a. E jèn fi m tonbe a, menm si laj kwonolojik lan jèn, men li mature. Sa vle di ke li ban m tout feeling ke m t ap chèche a. M konprann sa w di a, patnè. M konprann sa w di a. Men imajine w, aprè 16 an maryaj, se konsa ou kanpe menn. Si mwen te ou, m ta prefere rekòmanse a madanm mwen. Wi, kòman wè kòman nou kapab repran vi a. Bon, etan done ke se sa ou deside e se sa ou wè k ap bon pou ou, m pa gen anyen m ka di w. Men pa bliye, patnè pa m, jèn medam sa yo deyò a, se kòmansman ki toujou bèl. Men pi devan, bagay yo konn chanje. Al pran yon ti tan, menn, antre nan chanm ou, pran kabann ou, pran yon ti tan, repanse ankò, patnè pa m. Repanse ankò. M konprann fò w viv, tande wi, m konprann fò w viv. M konprann ou vle wè vi a yon lòt fason. M konprann se kounye a gen bagay ou ta vle jwi. Men frè m, panse avèk soufrans la pi devan, se sa sèlman ki patnè w ka di w. Zanmi, se soufrans la ke m panse avè l pi devan ki fè ke m jwenn sa a wi, ke m pa vle soufrans lan. Tande m ap di w yon bagay. M gen 3 mwa avèk demwazèl la. Ou wè pandan 3 mwa sa a, m gentan rive trè trè lwen a matmwazèl la. M te gen yon tè m achte nan Senmak depi byen lontan, m te gen pwojè sou li. Tè a la. M annik di dam nan sa, m te ale jisteman sou plaj avè l, m pase sou tè a avè l. Ou konn ki pwojè n gen la? Nou gen pwojè pwodiksyon nasyonal la ke nou pral envesti nan diri nan Latibonit. E si pwojè diri sa mache, l ap bon pou nou e l ap bon pou peyi a. Alò mwen menm, m envesti m tout mwen menm 100% nan tifi a. E li menm tou, li envesti nan mwen. E li ban m tout avwa l, paske m ba l tè a, m ap eksplike w sa, li gentan jwenn pwojè ke l te gen avèk moun lakay li pou n envesti, pou nou fè sa n gen pou n fè, yon moulen sou tè a. Sa vle di, si moun nan prè pou envesti nan ou, antanke jèn, a monchè, pa fè m sa monchè. Enben, frè pa m, pa gen pwoblèm, m tande w, m konprann ou. Men youn nan bagay ki etonan, si w fè 16 an avèk madanm ou pa t janm ka konprann li, m pa kwè w ka rive konprann yon moun e konn yon moun nan 3 mwa. Men lavi a se sa l ye, pafwa moun ki nan men w lan gen dwa pa menm konprann ou davans, yon moun ki fèk parèt ki ka fè pwogrè avè w. Madanm mwen te konprann, se pa kesyon de pa konprann li ap di w la jan w ap pale la, se pa sa m di w. Mwen di w madanm mwen kounye a la, li pa ban m feeling kounye a la. E malgre m pale avè l, li pa vle chanje. Bon, sa w vle m fè? Enben, pa gen pwoblèm, ann avanse, ann swiv. Sèlman pridan papa, ou gen tan al nan plaj menn. Oh! Ann ale prese. Swiv, eseye, epi tou pridan menn. Met deyò papa. M pa al mete w deyò a non. Kay pou ou. Monchè, kay pou mwen. Pa gen pwoblèm, ok. Dakò frè m. Pa gen pwoblèm zanmi m. Ok. Pa de pwoblèm. Mesye Philippe. Oh! Madam Patrick, kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye, ou menm? Nou trè byen gras a Dye. Kòman aktivite yo ye? Bon, ou konnen. Ah, gen bèl bagay k ap mache, m wè nou vrèman bèl wi la. Ou konnen, n ap fè efò. Ah, m sot lakay ou la, m pa wè w. Wi, dezole wi, m te gen kèk ti bagay m t al regle, men ou jwenn mari m kanmenm. Wi, m jwenn misye. Nou fon, okontrè n sot fon bon tan ap pale la, ou konnen vye patnè m depi lontan. Ok. Bon, m ka poze w yon ti kesyon? Ben wi. E kòman fwaye a ap mache menm pandan tan maryaj ke nou genyen, kòman nou viv, kòman sa ye pou w avèk Patrick e anplis timoun ke nou ap leve ansanm, fon ti pale avè m. E mwen ka di w nou trè byen. E maryaj nou trè byen, malgre w konnen jan vi an ye, men nou toujou kenbe fèm, nou priye e tout bagay trè byen gras a Dye. Ok. De 16 an maryaj lan a kounye a, èske pa ou pa santi oubyen ke ou pa sispèk gon diferans, gon bagay ki pa mache byen? E, bon wi, e gen ti diferans. Men ou konnen toujou gen sa nan fwaye, e sitou nou gen yon timoun n ap leve, ou konnen sa. E mwen ka di, a chak diskisyon nou fè, sensèman nou pa pral dòmi san nou pa aranje sa. Ou konprann? E bon, mwen ka di gras a Dye nou konn kòman pou nou jere kominikasyon nou nan maryaj la. Ok. Bon, kòm m konnen fi menm toujou gen sekrè, fi pa janm fin alèz pou esplike afè yo. Men w konnen m se yon ansyen nan fanmi an, dèske m se zanmi Patrick, avèk Patrick m vin zanmi w, konprann? Sa vle di ke m pa nan zanmi ankò, se yon fanmi. Se yon fanmi. M panse ke si gen bagay ki pa mache byen, ou alèz, ou ka esplike m, ou ka mete m alèz, pale avè m. Paske si w kache bagay yo, gen pwoblèm ke nou p ap ka rezoud. Men si w mete yo deyò, m panse nou kapab pote kèk koreksyon. A, madan Patrick, pale avè m. Wi, se sa. Tout bagay anfòm. Jan m di w la, tout bagay anfòm. Men, jan w pale an, mwen gen enpresyon ke w pale ansanm avèk Patrick. Bon, nòmalman ou di m tout bagay anfòm. Mwen m sot pale avèk Patrick la. Sa w di m nan avèk sa l di m se de bagay diferan. Sa vle di ke, kòm ou di m tout bagay anfòm, sa vle di, nou ban m yon limit. Si w te alèz avè m jan Patrick alèz, gen bagay m te ka di w. Men etandone ke w ap fè sekrè, mèt ale, m panse gen nouvèl ki pou ou anndan la. E si Patrick pale avè w, m panse ou ka di m kisa l di w. Nòmalman, Patrick gen nouvèl pou ou. E nouvèl li genyen an, sa ka rive kè w kontan plis, sa ka rive tou ou tris pou tout rès vi w. Men m pa plase pou m mete w okouran de sa mari w pale avèk mwen. Donk ou menm, al rantre, al tande sa mari w ap di w. Dakò? Non, ou mèt fè kè w kontan, se pa anyen ki grav. Ebyen oke, m ap rantre. Dakò, m te kontan wè w kanmenm wi, dakò? Dakò. Ebyen oke. Pridan wi. Mèsi, ou menm osi. Dakò, dakò. Chéri, bonsoir. Vous allez bien? Ça va, ça va.